Dat se manzè pa janm vini non mesye. Gade yon tenten. E kou l vin la m pral jere prestans sou li mwen. Bon kote ap soti la? Li ka tou vin yon vye pate pou ou l pa fè sa. Oh. Mwen m panse w, non, wè ou frape, mwen m panse w pap vin la ankò. Bon pou dat m ap voye je mwen anba la gade. Oh. Pa fòt mwen cheri, pa fòt mwen. A wi sa sa pase menm, désolé. Ah men m la m anfòm. M wè w vin la ou pa vin anyen nan men w. Sa w te gen nan ye la? Ah nou pa pale de sa menm. Kot kòb la papa pa ba ou l? Non, papa m pako ban m kòb la non. Wè la jodi a n ap fè gwo dyèl mèt la. Depi kilè w gen kòb sa ou ban mwen? Poukisa n ap fè gwo dyèl la? Non e pa sa monchè. Ou konnen ou gen kòb pou ban mwen. E ou menm ki sponsor m menn. M ka chache yon lòt sponsor wi. Si w vle. Di m si w vle. Kouwè m konnen w gen de lòt 3 fanm la ankò kounye a la pral bay. Yo ba w respè w ap fè stil. Bon papa m pako ban mwen. Pale cho nou kòman papa w pa ba w kòb la? Li pako ban mwen non. Di m pale avè m, pale avè m, chou la menm kòb machin m poko gen m al lakay mwen la. Sa k pase w la? Ou pral konn sa k pase m, menm kòb machin m poko genyen. Woy. Papa m pako ban m kòb la non cheri. Li pap janm ba w kòb sa? L ap ban mwen l men li pako genyen l pou l ban mwen. Li pap janm gen kòb menm li menm? Bon chak jou m ap ba w kòb men sa k pase menm? E dwe w pou ban m kòb wi. On resan tankou m ba sè nou pou ban m kòb la, si w pa ban m kòb lekòl la mwen m ap ba w anfas mwen menm. Woy men. Men kisa? Ou ret nan yon sèl men, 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 men kisa? Yon 50 dola m gen la m ap ba w pou peye machin, ou pa bezwen pale. Bon, gon 50 dola w ap ban mwen pou peye machin w ap fè m fè tout pale anpil sa. Baby, excuse-moi pour l'expression, madame. Oh, no, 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 no.